Lopital m pran kou. Fanm nan di pa renmen moun ki pa gen bab. Woy! N ap download yon ti bagay pou ou. Wi, m ap kole pou ou. Li lontan, depi m konnen w, m konnen w. Eh, medam ap goumen pou nèg san bab, pou nèg a bab wi mezanmi. Eh, e pa la n ta wè l pa gen bab mezanmi. Oh! Kounya nou wè nèg la pat gen bab. Mwen depi m wè gason an pa gen bab, m konsidere l tankou matlòt. Ayayay. Ap bay pawòl. Ayayay. Eh, si Metal pat gen de ti grenn sa yo la, kote l ta ye? Metal ta ye si l pat gen de ti grenn sa yo. Pa t ap valide non. Oh! Ah, l gen, oh, mezanmi. Enben m pa gen tou. Ah. On fèy planch. Madanm li gwo, e pou li mwen yo se Gaspard. Non. W ap frape. Ou wè lestomak la, m ka landy m ap genyen. E bab la, kisa w ka fè pou genyen? Ah, li ka met pwodui mwen. Li ka met les. Ti Joseny te di sa, sa k pa gen bab met. Lè w kwape misye foto, pa kwape m tou. Solèy la k ap ban m pwoblèm nan. Se m swaf wi menn, e kouri m kouri vin la wi menn. Kote dlo a? Nan dlo a. Oh! Tèlman solèy la ap mete m cho. Guys, prepare nou, epizòd 30 nan la nan wout. Sa e senaris pwofesyonèl la, Famous. Abòne avèk paj misye a ki se Aktè, Aktè Kreyòl? Aktè Kreyòl. Ay Kama 2.0. Nou gentan konn vwa sa ak nan background nan se Maestro Son fanatik yo. Abòne ansanm avè m, konprann? Ay Metal vin pase jeep nan epizòd 30 nan la. Na gad Bèswil DFR k ap kouri a yon dlo nan men l. Nou gen Small G ansanm avè nou la. Guys, degaje nou. Kòman m vire videyo? Nou gen Small G la. Konsa. Fò m met tout konsa. Ou pale twòp ti medam. Met play. Action, eh? Metal. Kenbe bro. M panse w p ap vin ankò wi. Kòman w p ap vin? Ou vin lakay mwen m p ap vin. Non, sa ka rive te gen pwoblèm. Eskize m, m t al dèyè koka. Sa k pase son? Tounen blan nèt wi. Frè m, ou konn bagay yo bro. Sa on safran wi k sou ou. Eske se Sendomeng nan k fè w byen konsa oubyen? Frè m, bagay yo anpil men. Ou konnen m gen lontan m pa pale men. Dènyèman n kwaze a, se lè m te fèmen an. Yeah, yeah. E sa k fè mwen envite l la depi? Metal, m kontan wè nou. Mwen byen kontan tou men m lakay ou la fit avè w men. Ou konn, mwen envite nou men sa fè lontan paske gen yon bann bagay pou m di nou. Sa pa gen pwoblèm non bès nou la. Yeah, ou pa ban m manti. Vire kamera sou vin mwen kounye a. Pou mwen, li pa alèz. Yo, m pa santi anyen non, m bwote dan. Kilè m ap di? Lè n ap pale a m ap di kote m atansyon nou an. E pa m gentan fin pale, fanm konnen m fin pale ou wè m ba w lapawòl, ou pa ouvè kò w. W ap jere sa, ou pa. Epi wè la, m la pou fè w kontan, fò w manyen kama. Fò w ap di mezanmi pote m atansyon se si pou ri. Oh, l ap met men sou w konsa men. L ap met men sou li konsa. Epi pou l ap gade w monchè. Non, se fèt li ye men. Non, se fò ri. Fò kòmanse ap gade l. Fò w manyen l lè jan w konn ap manyen l lan. Se pa pale l t ap pale. Se lanmou wi, bon m kontan bès li wi. Ale non, wè la, bès la, lè tout moun fin pale pou menm ou. Gon bèl limyè nan kòlèt tou. Men mi, mi, m te gentan wè sa. Aksyon wi. Ann ale Jerry. Yeah. Aksyon. Se pa yo k ap di aksyon tonton. Metal, metal. Kite la bro. M panse w p ap vin ankò papa. A kòman m p ap vini? Mwen e lakay m p ap vini. Non, sa ka rive te gen enkonvenyan men. M t al dèyè koka wi. Pandan lontan la wi freo. Epa, sa k genyen menm? Chè, konnen nou la frè. Li fò fin blan nèt men. Misye pi wouj ke nou. Misye gentan fè cheve li. Vini papa, pa fè m sa non frè m. Epi, e pou pase. Timoun, fò ti prete m atansyon. M ap di nou anpil mèsi pou nou chak grenn ki la ki deplase. Sa vrèman fè m plezi. Sa fè m plezi tou. But ou konnen depi e Kama e ou menm, so sa fè m plezi pou m patisipe. Sa e fanmi m e frè m nou ye. Dakò. Mèsi anpil, anpil. M pa gen mo ankò. Dakò, nou kontan tou. M ap di kèlke mo. M ap di yon gran mèsi espesyalman avèk Kama. Koupe. Vin vire sou ou. Ou pa menm mi ou pa kapab menm tou pran rès la pou li. Li pa bon, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Vèb la ba. Ba. Kòmsi souf li prèske. Li piti wi, piti. Ou anba dlo. Sa k pase? Ekleraj ou? Non, li pa ekleraj, non, yo pa wè sa byen. Enben nou ap refè. Manyen l. Pale fò. Ok. Al remete l menm kote a, li ap fin ta. Wè. Sa vrèman fè m plezi. Mete w alèz. Sa m te di yo pa bon? Ou byen fè l wi, se kòmsi jan figi w ye bagay, ou byen di l wi. Pale plis. Wi, jan w jere strès lan. Wi. Ou twò serye, ou vin twò serye. Ou twò serye, son. Non, pa bay kaye a. Pa bay kaye, pa gen kaye la ankò. Wi, ri. Lò, e sa fè m toujou strès sa sou Kama, manyen l pou ka ri. Sa yon senp bagay, yon senp bagay ki fasil pou prezante w pou kote w ap remèsye yon pakèt moun. Epi apre, li senp wi. Pa gen anyen ki difisil non. Ale, ou fò. Ou menm tou demwazèl, j'oublie votre nom. Poukisa w kwaze men w la nou fè? Maro ap manyen w. Mezanmi. Oh oh. E pase men nan tèt nèg la redi paske l pa gen bab. Kenbe men sou kwis li. Epi li menm l ap manyen w. Ou menm tou gwo gwo mal pou manyen moun nan. Nèg la pa gen bab e redi ti djòb la.